Madam, mesye, bonjou, bonswa. Mwen panse nou anfòm avèk sekous Granmèt la. Jodi a la, m ap prezante nou 7 gran atis ayisyen ki pa fè pati de nou ankò. Nèg sa yo se son de nèg ki te toujou vle yon chanjman pou Ayiti atravè tèks yo, yo te konn ap veyikile de mesaj. Men malerezman, nèg sa yo mouri, yo pa wè chanjman Ayiti an. E Ayiti toujou ret jan li ye a. Donk si toutfwa w ta renmen konn 7 nèg sa yo, pa bliye abòne avèk chanèl la kounye a. Madam, mesye, nou tounen apre poz la. Jan mwen te di nou an, m ap prezante nou gwo lejann sa ki se Ogé Cola. Misye fèt Kap Ayisyen. Misye te fè pati di gwoup Septentrional. Ann tande mizik li te fè pou Ayiti avan l mouri. Adye Ayiti cheri. Ann tande Ti Manno avan l te mouri, ki mizik li te chante. Kounye a nou pase lan rasin. Ann tande Kessy atravè tèks li yo, mesaj li te konn veyikile pou Ayiti chanje, malerezman l mouri, l pa wè chanjman. 1804 zansèt yo kase chenn nan kou. An 2004 n ap kase chenn ki nan sèvo. Koutje granpèt papa li sèmante. Anmwe, sa pa pase nan kay la. Kounye a nou pral tande mesaj Master G te konn pote nan rap kreyòl la, papa rap la. Ann al tande. Prete mikwo a tanpri pou m wè si m te kapab di de twa mo pou. Ok, kounye a nou pral pale w de Dejavoo. Nou konnen nèg sa se li menm ki ekri majorite mizik lan Barikad. Ann al tande sa l te kite pou Ayiti avan l mouri. Koupe. Ou wè se vre debwazman sechrès l ap koze. Ann fè souple rebwazman se fòs l ap monte. Tout jèn kou vye ann moute nan mòn al plante. Figi peyi n k ap degrade pou n al rekanpe. Ak konsyans nou dwe gen kòm randevou. Pran pikwa pou n fouye twou. Pa chak plant pou n met nan tout ka gon chans pou twou egou. Bwa se lavi. Si konsyans pa de fò koupe l fè m pou brase lavi. Si konsyans pa touche lò fè sa m kwè sa. Ok, sizyèm lejand lan, se Koupe Kloure. Nou konnen Koupe Kloure jiskaprezan y ap danse mizik li. Men nou pa t janm konnen si l te fè mizik pou Ayiti, pou Ayiti chanje. Ann tande mizik li te fè pou Ayiti an. Ayiti cheri, yo di w s on jenès. Mwen aksepte ke m s on jenès. Mwen se yon zwazo k ape vole. Yon jou m a jwenn yon branch pou m poze. Ayiti cheri, yo di w s on jenès. Mwen aksepte ke m s on jenès. Mwen se yon zwazo k ape vole. Ok, ok, ok. Pa bliye abòne avèk paj la. Setyèm atis nou pote pou ou se Daniel Larivière. Nou konnen misye se yon gwo lejand li ye lan mizik ayisyèn nan. Donk, nou pa konnen èske misye la toujou ak si l mouri. Egal, si misye la, w a kite yon kòmantè pou nou. Si l pa la tou, w a kite yon kòmantè. Ok? Men nou pral fè w tande mizik misye te konn fè pou Ayiti. Chanje, se plis enterè pèsonèl ki an evidans. Antretan, pwoblèm yo rete antye.